Tout imaj, tout fraz ki gen ensitasyon a la politik, yo pa dwe fè pati de yon match foutbòl ofisyèl. To ou ta, si Ayiti tonbe anba atik sa a, bon, èske se FIFA ki pwoblèm nan? Osinon se nou menm ki pa t pote atansyon avèk chat fondamantal FIFA a, de fonksyònman FIFA a? E n ap salye Yves Stephy, alò, n ap salye Yvens, Yvens Stephen, nou salye ou, espere ke ou trè byen. Mèsi pou konsiderasyon ou. Marise, bonswa, kòman ou ye? Ou trè byen? Mwen espere ke ou trè byen. Alò, gen anpil pale sou match Ayiti a. Anpil pale. Jodi a polemik lan se abitraj e match Ayiti Ekòs la k ap fè pale, yon match Ayiti pèdi 1 a 0 an favè Ekosè yo. E abit ki t ap dirije match lan, ki t ap abitre match lan, se yon Moustapha Ghorbal, Aljeryen de nasyonalite. Selon konpreyansyon majorite Ayisyen, te gen anpil kontwovès nan match la. 2 penalti ki pa t soufle an favè Ayisyen yo mete Moustapha Ghorbal nan mitan yon teyori konplo kont Ayiti. Men ou ta ka mande kisa Moustapha genyen avèk Ayisyen? Èske Moustapha se yon Dominiken pou l ta gen pwoblèm avèk Ayisyen? Sa nou pa vle atire polemik la, men nou jis ap poze kesyon paske nou panse anpil Dominiken pa vle wè Ayisyen. Ke se yon pwoblèm istorik, ke se yon pwoblèm rasyal, men pwoblèm nan la, li syeje. An depi nou gen anpil Ayisyen ki k ap viv an Repiblik Dominikèn, men lavi yo pa fasil avèk imilyasyon, e maltretans. Bon, men lakay pi mal, yo oblije viv sitiyasyon yo kòmsi se te bon bagay. E nou p ap retire tou, gen bon moun, gen bon Dominiken. Men bon Dominiken yo, Dominiken tèlman fè Ayisyen yo mal, sa vle di ou pa ka wè byen yo fè Ayisyen yo. Byenke n ap rekonèt tou, Ayisyen tou, se yon pèp ki difisil wi. Se yon pèp ki trè difisil. Anpil fwa, anpil nan nou, nou endisipline. Anpil nan nou, nou endisipline. Nou rekonèt sa. Selon pa mal Ayisyen, se sèl Dominiken ki t ap gen tout prejije sa yo e kont Ayisyen. Mentenan, nan yon match foutbòl, èske se sèlman abit santral la ki gen otorite pou deside match la jodi a, swa sò yon match jodi a, swa sò yon match jodi a? Nou panse ke non. Paske depi 2022, jwèt la chanje. FIFA chanje règleman yo. Ak arive de var ki ka rele abit lan nenpòt moman pou verifye yon aksyon sispèk. Kesyon n ap poze, poukisa var pa t rele abit la nan 2 posib penalite Ayisyen di yo te jwenn? Èske abit lan e se te yon var, se te var dominiken ki te la, alò, se te dominiken ki te nan var? Èske nou ta ka di sa? Nou pran egzanp dominiken an, men nou te ka pran lòt egzanp. Pa egzanp, ti tonton tèt blanch ki la jodi an la, k ap dirije Repiblik etwale a, li pa danse kole avèk Ayisyen non plis. Men kòm li deja, nou deja konn sa l bagay, nou deja konn sa l panse de Ayiti, de Ayisyen yo, depi lè l ta prale, li te di Ayisyen, li te fè manti, fè manti. Anpil moun te konnen se te yon diskou kanpay lè l te di Ayisyen manje chyen, men lè w vin monte, ou wè, bon, se yon nèg ki gen yon pwoblèm avèk moun menm, avèk lòm ayisyen. Bon, à vrai dire, se pa avèk Ayisyen sèlman. Men, kounye la a, gen anpil moun ki poze kesyon tou, poukisa Ayisyen yo te dosil konsa a? Si yo santi gen jistis nan sa y ap reklame a, poukisa yo pa t reklame? Poukisa Ayisyen yo, ann di, Johnny Placide pa t kite kaj li pou vin swa bay sout kòm kapitèn vin bay soutyen avèk sa jwè yo ap reklame swa Pierrot m te wè nan kote Casimir Josué te sibi fot lan, Nazon te eseye fè siy var pou abit lan al nan var pou l al verifye si merite yon katon wouj dirèk, men li pa t ale pou yon rezon pou yon lòt. Sa Ayiti viktim de sa. Gen yon lòt kote, kote m panse se Providence osinon Eksperyans, kote jwè ekosè a rale mayo misye, lòske jwè ayisyen an reyaji, epi se jwè ayisyen an ki viktim ankò jwèt la. Ki te ka chanje rezilta a. Poukisa var, abit ki nan var yo pa t rele abit prensipal la? Ki entèpretasyon yo genyen de sa k pase yo? Jodi an, an depi de tout moun konnen depi men w e depi boul la pran nan men w nan kare a, se penalte. Se penal, se penal li ye. Men, gen lòt entèpretasyon FIFA vin ajoute ladan l. Premye, gen yon entèpretasyon ki bay, gen yon aksyon kote jwè ekosè a, nan yon aksyon, kiyès ki te choute? M panse se Eksperyans ki te choute boul sa a, e men jwè a te detache sou kò l, ondirè boul la frape nan pwen jwè a. Men kounye an, entèpretasyon var a, ondirè yo di, e li, boul la te frape nan tèt misye, boul la te fwole tèt misye avan l al frape nan men l. Si se vre, kòm yo pa ka jistifye sa yo di an, men si se vre, abit lan petèt gen rezon. Si se vre, abit lan petèt gen rezon, paske si boul lan frape nan tèt li epi l al frape nan men l, bon, se yon, pa gen fot. Pa gen fot nan kare a, pa gen penalite pou nan kare a. Men kounye an, si se te nan, se te nan, sou tèren an nòmal, nan 30 mèt lan sa te fèt, depi boul lan pran nan men ou, kèlkeswa se, depi men w pa t kole sou kò ou, se t ap fot li t ap ye. Kounye la a, ann eseye poze kesyon sa a. E gen nan 78 tièm minit de jeu, gen yon penalite, alò gen yon boul ki frape nan men defansè ekosè a. Se sa k bay tout pwoblèm nan. Kòman FIFA entèprete lanse sa a? FIFA entèprete lanse sa a kòmkwa se boul la k vin nan men misye e misye pa gen fason pou men n te yon lòt fason, te yon nan lòt andwa, te kole sou kò l. Paske li genyen atakan ayisyen an ki rele Joseph ki t ap make l, ki gen pye l nan pye atak defansè ekosè a. Sa vle di se balon an ki vin nan men l, se pa yon, se mouvman natirèl jwè a, se balon an ki vin nan men l. La a, m ap pale etanke yon Ayisyen, men etanke moun. Etanke moun ki chèche konprann entèpretasyon yo bay yo, epi m chèche efektivman èske ki jistis, ki verasite sa y ap di yo, eksplikasyon yo bay yo genyen. Nou menm kòm Ayisyen, atoupri, nou te bezwen penalite pou nou chanje match lan. Ok. Men, penalite, li nan jwèt la. Nou konprann penalite a, li nan jwèt la. Depi w jwe pou genyen, gen yon aksyon ki koz pou genyen, yo dwe ba ou l toutfwa li verifyab e li jistifyab. Men, fò n di tou, yon match foutbòl li pa rezime sèlman nan penalite. Li rezime nan kapasite ou genyen, abilite ou devlope, estrateji, taktik ou, epi pou fon gòl. Ayiti pa manke fou, menm yon gòl hors jeu Ayiti pa fè. Ok. Bon, mwen gen kòm enpresyon nan match lan, si Frandy Pierrot te fon gòl, li t ap hors jeu. Paske chak aksyon Frandy Pierrot fè, li.